Nan chita nou pran ti solèy la. Bonswa. N ap fè yon ti chita kote w la, lòt bò a gen solèy. Wi pitit, se jan m di w la ou menm. On kalvè m ap monte pa do. M ap pase sou sa men m pa p ret avè l, pa gen respè. Pa gen respè youn pou lòt. Men relasyon pa fèt san dyalòg non, fòk nou chita n pale. Relasyon mande dyalòg. M bouke, m pale twòp. Konsa m gen youn la tou pitit mwen, m fè 2 semèn byen. 2 jou byen, 2 jou pa byen. Bon sa yo gen? Li ban m manti maten, li ban m manti midi, li ban m manti aswè. Bon sa k pi mal la, dènyeman la l pa dòmi lakay. Ki bò l dòmi? Kay manman l nan l dòmi? Kay manman. Men manman. Bondye genlè beni m. Sa k fè w di sa? Sa k fè w di sa? Oh, m gon nèg la e sou flè wi l mete m mache. Genlè gen chans pa w apa. Sou flè m ap mache. Li p ap kite m fè anyen. Lè m benyen pou m benyen, li k met dlo nan douch pou mwen. Li ban m lajan, li fè m bèl. Sa? Mwen menm nèg sa Bondye ki te sere l pou mwen. Epi nèg sa gon jan lè l pran m. Hey! Epi li gen bagay nan pantalon li. Sa w di m la? Koze, wi. Nèg sa pa yon ti frè? Oh, telefòn m ap sone medam. Li wi k ap rele m la. Se chaje mi ale. Wi. Ebyen medam, m espere nou yon lòt fwa. Dakò. Dakò medam. Ok. Medam, m bliye m pa di nou sa. Yon fotograf wi l ye. M pa konnen si nou bezwen fè bèl ti foto, li ka jere nou sa. Ban m ba nou nimewo l. Non an se Bestop. Li ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Dakò. Si nou gen ti zanmi tou, nou ka di ti zanmi nou yo sa, nou ka. Dakò. Ok. Men fò ta ban m nimewo a tou wi, paske m ap gen bezwen fè kèk ti photoshoot, ou pa konprann? M pap gen pwoblèm non, kote banm non. Pa gen pwoblèm. Alo? Wi, alo? Bestop? Wi, se mwen wi. Yon seyans de foto m te bezwen wi. Ah, ok. Kilè w vle sa? Jodi a menm. Foto sexy wi. Men m ta vle lakay mwen wi pou ta fè l. Lakay ou? Lakay mwen. Ebyen ok, ou konn seyans foto sa yo koute kòb? M pa gen pwoblèm. Ebyen ok, voye adrès la epi fè depo a mwen. Dakò, mèsi. Dakò. De fanm ki rele m yon sèl kou pou foto sexy. Piga yon pyèj non menn. Ah, ou pa konnen bro, sa e domèn ou. Ou kapab travay. Ou kwè e ta madanm mwen k ap pran m nan kèk pyèj? M pa kwè. Ou travay mwen. Mwen m tou al sou aktivite yi. Nou pral travay, ann al prepare materyèl yo. Fò w rele m wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou te renmen sa? Fòk ou rele m wi. Ou te renmen foto yo? Kilè w ap pran lòt seyans? Ay, ti chèk ankò. Sa w wè, m jere w. Ou jere m. Bon ti kòb la, wi. Yes. No, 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 no. Bon pakèt kòb. No, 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 no.